ap dòmi, l ap pèdi nwit li nan pwogram, sa vle di p ap gen repèkisyon sou sante l? Tout sa m ap di la, yon egzanp m ap ba nou, sa vle di, sa ka rive misye mouri, li pa mouri de kesyon sa nou panse moun ki touye l la. Sa se, e menm jan, sa vle di, kòman m te ka di sa? M ap bay dè ipotèz. E sa menm jan tou lè w wè yo te di misye malad m t ap bay ipotèz la, epi ou wè lòt la pran l l ap simaye fè pòz o wi m te di l pa malad. Sa ka rive misye mouri de mò natirèl. Paske alepòk lè m jèn manman m mouri se te menm bagay sik wi. Li megri w rapid. Sitou alepòk nou timoun manman m pa t gen viza pou di l te konn pati. Lopital menm si w al lopital moun sa yo ou peye yo y ap manje lajan. Misye gen dwa se sik la l fè men l pa pran swen tèt li. Sik la ap frape l depi yon bon bout tan epi l mete l anfòm. Epi lefè ke li konn ap joure moun epi tout moun rete yo di ke kòmsi se madichon pa yo. Mwen menm medam mesye, se pa nèg m te konnen kòmsi m pa gen pwoblèm a misye. Jis pou swete lanmò pou yon nèg. Mwen menm se an 2020, lè ke Izo fè yon chinwa konnen ke li pral bay Jimmy danje pou pwomote mizik li pou li. M di, mesye, sanble e blag w ap fè. M di, eseye mande Izo byen pou w wè si l serye sou sa l ap di a. Li di, rete dimanch vè 2 zè, si w wè, m gentan peye Jimmy Danje wi. Rete dimanch vè 2 zè si w wè, e pa li, li pa pral pwomote mizik la pou mwen. E poutan egzakteman m rete jou dimanch sa vre medam mesye, lè nèg la di m sa an vandredi, m rete pou m tann dimanch 2 zè la pou m wè èske misye pral pale de radòt Izo a vre. Misye di gade, misye bon patnè nèg la wi frè, bon patnè nèg la wi. Misye pran screenshot, misye pran screenshot tout poste misye ap poste bagay Izo sou telefòn li, epi misye ap voye yo ban mwen sou kote misye Izo mete yo sou telefòn li. M di m pral swiv 2 zè a vre. Lè misye di mizik li pral sòti a 2 zè, e bagay kanaval li alepòk, e se Jimmy nan show l ap jou dimanch lan aprè mizik misye a sòti a 2 zè dimanch lan, epi se li k pral pwomote l pou li menm dimanch lan. Lè m gade m, yon bagay 3 jou nèg la di m, lè m gade m wè se sa k ap fèt vre. M vin la sou BBJ Entènasyonal, m di yon nèg pa ka gen moun ap swiv ou. Depi w gen moun ap swiv ou, menm si w t ap di vye bagay, men ou gen moun k ap swiv ou kanmenm. Paske moun sa yo, ou gen dwa vin a yon pwojè la, ou rale yo dèyè l. Men depi lè a m kanpe anfas misye. Men e pa yon nèg m te konn swiv vrèman vre. Men lefètke l gen moun dèyè l, li asosye avèk vwayou sal sa k ap simen latèrè nan peyi a, epi menm kote a m anfas li pou lavi. Men lè misye wè m di sa, li vin joure m. Men m pa t gen pwoblèm avè l non, m di m ap ba l yon leson. Kisa m te fè? Lefètke li t on ti jan twò pèsonèl, men m te oblije ba li l kanmenm pou m di misye fè on ti poze. E sa k fè w te wè misye pa t janm vin sou mwen. M te oblije fè nèg yo ale Bristou, y al kote nan chanm kote misye konn dòmi an, fè foto, vin avè yo, epi tèl ri, tèl ri ki bay bò chanm misye a, epi m al fè yo fè foto ti boutik frè l la, fè tout bagay, epi vin avè l. Sa k fè m wè lè moun yo al fè foto a, vwayè yo di e la paran misye rete. Kote nou fè foto n ap di men kay la, e pa la. Petèt yo gen dwa gon fanmi k ret la, y al la, e la moun y ap resevwa moun. Men m konnen. Depi lè sa a, misye tou fè pòz, li pran, li met bagay nan figi l, li fè pòz, e t on mwa novanm, li fè pòz gede pran l, epi l fè tout emisyon an l ap joure manman m. Epi m ap ri. M di frè sa ke, li pa jwenn pawòl pou l di, paske li wè m al twò lwen vre. M atake l lwen, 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 lwen. Poutèt sa lè m wè moun ap di, manman Jimmy Danje Sendomeng, manman tèl kote. Men, nèg yo toujou rele m eksplike m bagay yo. Gen de lè m wè misye se moun fou l ye. Ase si w ta fè yon jan w mèt te yon ti kòb w ap fè, fò w fè yon jan w desann anba gon bagay pou fè pou fanmi an, pou met fanmi an nan standard, gon jan pou fè minimòm nan. Misye pa fè anyen. E poutèt sa, lè misye di m nan chanm 16 nan, mesye, oh, ri m ri. Ou konprann? Men e pa nou sèlman k ap ri. Men lòt moun ki konnen l yo tou, c'est la même chose. Ou wè, m te di m pral Kebèk, m pral fè foto kote. Paske li pa ret nan kay pou kont li, gen moun ki rete la. Epi lè moun y ap ri, lè misye ap fè sa yo. Èske ou konprann? Men, pou mwen menm m vin wè ke se blag misye ap ranse. Men e pandan misye mouri la, m ap tande yon seri de bagay misye te konn di. Mwen m pa t konn al nan swiv emisyon misye. Men menm si tou, ou t al tande yon bagay misye sou Facebook. Men moun yo pa t ap janm pran pati sa yo pou yo mete. M tande misye k ap di yon madam ki rele Natacha yon seri de pawòl, medam, mesye. Sa pa gen moun k ap asepte l nan men w pawòl sa yo pou w ap di yon fi nan devan non. Hein? L ap difisil pou yon moun tankou madam Natacha pou l kòmsi pou kè l fè l mal pou misye. M ap tande pawòl li yo, m fremi avantyè wi. Pou misye rete l di yon fi pawòl sa a. Medam, mesye, sa, nèg sa, nèg sa, menm a manman l, si l te konn pale, manmi an t ap di l arete wi. Si misye te gen frè pou ta ap di mo sa yo live pou yo pa stop ou. Pou gen madanm pou ap joure fi nan nivo sa nan pati Bondye ba li pou l pa stop ou. Ah men ou son moun fou e kòmsi son moun fou k lage èske ou pa wè moun sa te fou medam mesye. Mwen m pat janm tande ke kot misye te konn di Dadou tèl bagay a pitit li mesye. On pitit fi on moun, kounya pou wap di moun nan, timoun, a ki bò timoun nan ap viv aletranje, li ta, on nèg ta fè on pitit li on bagay konsa, e pa plent moun yo tap pot plent nan bagay, gon vas ankèt ki tap deklanche. Men, si w mouri wap tann nèg sa yo pou yo pral di yo pran lapèn pou ou? Non. Nèg sa yo pap kapab non. Mwen menm m ka pran lapèn pou ou paske mwen menm e blag wap fè a, e blag wap fè menm si wap fawouche m ou di m ret Montréal Nord men kote l di m ret Montréal Nord men m te ret Montréal Nord a vre wi. Lè w fèt vini w timoun ou jèn gason w fèt antre isi se pa ti kote ti kay la vann ti kay la ba pri a e pa la pou w al bat pou w rete pou fè ti ekonomi w yon lè pou w vin gen kay. Enben m pa gon kay, m pa gen kay mwen ki vo plis ke yon milyon dola, ki vo plis ke demi milyon dola m achte. Enben sa vle di m gen disiplin. M te ret Montréal Nord lè m te fèt vin an 2015 vre wi. Men m mennen kò m dous, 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 m pase 1 an la. Èske w konprann? Paske ou gen avoka w ap peye, ou genyen imigrasyon, ou gen tout bagay. Si w al nan geto al rete lòt gwo kote, ou p ap kapab. Ou pou kont ou, fò w poze. Èske w konprann? Kounye a, èske Bondye pa fè m rete nan dans les régions? M ret dans les régions. Pou vin lakay mwen, w ap kouri plizyè ti kilomèt wi de Montréal. Men nèg la lè l di sa, ou deja wè se fawouche l ap fawouche w. Men ou menm, ou kite nèg la, èske moun ki ret Montréal Nord yo, ki pwoblèm yo genyen? Se Vilaj de Dye yo rete? Hein? Lè nèg la ap joure, sa vle di, m pa bay sa enpòtans. Paske misye pa antre nan kesyon di m kouche pitit mwen, li pa gen de bagay li pa di m, mwen menm m pran l nan stil fawouch fawouch. Menm jan si l di yon bagay, m ka vin nan mikwo la, m ba l yon repons. Èske w konprann? Men m p ap janm al nan kesyon, antre nan bagay madanm ni, ni li menm tou, m p ap janm al di l bouch li tèl iks, tèl igrèk. M p ap janm yon seri de detay. Èske w konprann? Si m te konn di mo ki gen rapò a bagay, jan Shabba konn di wòk a, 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 la m te ka vini m di mo sa. Men m p ap janm di l nan mikwo m nan. Èske w konprann? Men medam, mesye, misye te depase limit. Sa vle di, menm si misye mouri pa mò natirèl, w ap pral jwenn yon seri de moun ki p ap pè pran chaj ke se yo k manje misye. Nou pa konprann sa m di a non. Menm si misye mouri mò natirèl via sik, ki se yon maladi vrèman trè danjerez ki ka desann ou a la segond. Men,